Sa ki la? Sa ki la? Woy! Woy! Yo, yo, sa k ap fèt la menm? Se Figi Star k pral pale a pèp la menm. Wè sa m di w lan? Kò w mande m enfòmasyon m pral ba w l. Men, kite m pran yon gòje byè anvan paske m ap byen trip la tou wi papa, ban m di w yon bagay. Sa w konnen k fè goumen an menn? M pa sipoze ap fè goumen an menn. W ap swiv? Patnè wè ki koule fay la menn. Men dam ou wè k sot tonbe a se manzè k ap vann tenis bagay sa yo. Piti a al achte yon tenis pou premye desanm menn. Bon w konnen Ayiti pa gen kòb. L achte yon tenis nan men dam nan menn. Kounye a la menn, misye sanble met tenis lan 24 desanm li sòti. 25 desanm li trip. Men nan 31 desanm menn, pandan misye nan yon pwogram l ap papen, semèl la vole nan pye misye. Kounye a la, sa w konnen k pase patnè pa m? Gwo pwoblèm wi brother. Misye fè kòlè misye pou tenis lan tounen 3 janvye. Sa w tande a batay mare menn. Kòman w mande figi star menn? Enfo brother m pataje l avè w menn. Fè sa w ap fè a m pa konnen menn. Batay la fin fèt deja papa.